E n ap pwofite pou n di tout moun bonswa, ke nou avèk Jerry Lens Crochet. E Jerry, nou konnen ki jwe nan Kouzin avèk Jimmy Jean-Louis e Jessica Généus, se sa? Donk, n ap pwofite pou n di Jerry bonswa e ou nan mikwo Move Lakay. E m byen kontan ke nou avè m la jodi an pou n ka diskite, pale de sa k pou pale. E definitivman, donk, pale nou enpe de pwojè sa, e Kouzin. Kouzin se tout yon istwa, man. Youn nan bagay ki te mennen m a Kouzin, se jis pa aza. Jessica avè m, nou te zanmi depi pou yon bon ti tan, e san ke Jessica pa t ko ni nan aktris, ni nan aktivite sinema, e menm menm m pa t menm konn si m ta pral janm vin nan aktivite sinema tou. Sa vin ki vin rive, e m kwaze avèk Jessica Petyonvil, li di m, Jerry, ou konnen gon odisyon pou yon movie? M di, yeah, li di m, ta renmen w vini demen. M di, ok, pa gen pwoblèm, m ap pase. Epi, nan demen, Jessica rele m ankò, pou remind mwen sa. M di, ok, pa gen pwoblèm, efektivman m pase. E lè m rive, se te dènye jou odisyon an tou. Pase odisyon an, epi apre yon semèn, yo rele m, yo di m ke yo chwazi m pou movie an. Epi men ni, Kouzin, men mwen. Men kòman w te santi w lè w wè ou gon gwo, gwo moniman k kanpe bò kote w, an palan de Jimmy Jean-Louis? Kòman w te santi w? Monchè, sensèman, sa te yon ti jan strese m. Paske m pral di, m ap poze tèt mwen kesyon, èske lè m rive bò kot misye, èske m ap alawotè? Èske, se si ke moun sa li menm, li pase nan ekòl pou acting, tout sa, men menm sèl sa m te gen chans fè, m te fè teyat ann Ayiti. M di, waw, m ap di, eben, kèlkeswa jan l ye, m oblije aksepte challenge lan. Epi premye, drôle de coïncidence, premye sèn mwen gen pou m tounen, se avèk misye. M di ok. Epi Jimmy se te yon moun ki te ase cool, se yon moun ki trè ouvè, se yon moun ki prè pou l pataje konesans li avè w. So, si nan premye entèraksyon an, bagay la te fasil, sa vle di vin rann tout rès travay la vin vrèman easy pou mwen. Men kisa ki koz depi lò apre fim sa ke nou pa janm wè w sou makèt la ankò? Monchè, sa rive m ke m jwenn de pwopozisyon. E m te gen dwa jwe nan nenpòt ki lòt movie. Men vu jan piblik lan vin wè m, kòmsi felisitasyon ke m resevwa de moun ki wè movie an, jan ke yo apresye m nan movie an, m vin rive nan pozisyon ke m pa ka aksepte e m pa vle aksepte nenpòt ki òf, jis pou m pa desevwa moun sa yo. Gen de moun ki gen dwa, gen de moun ki gen dwa pran sa mal, men si ke pou m jwe yon movie, li pa ka nan nivo Kouzin oubyen nan pi wo nivo ke li, movie se te, Kouzin se te premye movie m, li ka ret dènye. Men aktyèlman ke w ap viv Ozetazini, se sa? Wi, egzakteman. E konbyen tan ou gen depi w ap viv Ozetazini? M gen pratikman 2 zan depi mwen rete definitivman Ozetazini. Donk ou pa gen okenn pwojè ke w ap travay sou li la? E pou le moman m plis konsantre tan m avèk fanmi mwen epi estabilize m byen pou m fin adapte m avèk sistèm peyi an. Aprè sa, se si ke ap gen de pwojè. Lè m panse lè m fin reyini tout sa ke m bezwen yo, menm si n pa wè m nan yon pwojè, nan yon pwojè ekstraòdinè, men se si ke nou gen ti bagay nan tiwa ke n ap travay sou li kanmenm. Ou ka fè moun, piblik Movie Lakay yo konnen plizoumwen? E m deja di l se yon sipriz. Donk, se sa l pa vrèman gen sans. Men m si ke, m pa pral di ke se yon avni ki vrèman pwòch, men m prefere travay. Li gen dwa pa nan sinema, men se yon bagay ki ap gen rapò kanmenm avèk odyovizyèl la, ke m ap gen pote yon bagay espesyal pou fan yo. E daprè sa ke Movie Lakay aprann ke gen yon pwojè ke w ap travay sou li, donk ou pral jwe nan yon fim trè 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 byento, e ou pral jwenn tan dot aktè ki deja fè non yo nan makèt la. Èske sa Movie Lakay tande a se sa? Wè, mesye, e sa m pa renmen avè nou, wi. E pou le moman, nou ka di wi, nou ka di non. Paske gen, ok, efektivman gen de ti bagay k ap travay. Men nou pa ko vrèman ka antre nan detay, paske nou poko konn egzakteman kijan nou pral lanse nou nan sa ki pou fèt yo. Men se si nan yon tan ki pa twò lwen, piblik Movie Lakay yo ap premye moun k ap enfòme de sa k ap fèt egzakteman. E nou konnen ke sinema sinematografik ayisyen an chaje. Kòman w twouve sinematografik ayisyen an? E pou mwen menm, sinema ayisyen an, li nan sans malad. Li malad nan anpil sans. De kote moun k ap sipòte sinema a, li s on pwoblèm. De kote moun k ap pwodui yo, li se yon pwoblèm. Paske nou ka wè gen yon seri de moun, yo, lè ap sòti de movie, li vin parèt ke yo pa gen respè ankò pou moun k ap achte movie yo, pou moun k ap gade movie yo. Pandansetan, anpil nan moun sa yo, yo te ka bay yon bon pwodui, yo te ka jis pran tan yo. Men moun nan, sa ki enterese l, jis vle sòti fè yon movie. Se konsa tou gen dwa gen yon moun la, lefèt ke l ka filme kominyon, l filme batèm, epi l demen maten deside l di ke l se yon sineyas. Ok, donk, de tout fason ke n ap remèsye w lefèt ke w te pase nan mikwo Movie Lakay ou te ba nou ti tan sa a avè nou. Donk, nou remèsye w anpil lefèt ke w te ba nou tan an. Ben, nòmalman, se menm ki pou remèsye nou. Se si ke gen anpil fan ki t ap mande kote Jerry te pase. Èske Jerry pa mouri nan tranblemanntè la? Paske m te resevwa anpil email. Gen de moun lè yo vin jwenn mwen sou Facebook oubyen sou lòt social network yo, yo toujou kontan wè m. Bon, nou la. Nou yon ti jan lay low, but n ap vin sou nou pwochènman. Jerry, Movie Lakay remèsye w. Mèsi a nou.